Videyo sa se pou m di felisitasyon avèk Dibango ki fè yon pakèt efò antanke yon timoun 18 an. Ok. Li pa fasil pou itilize estrateji ke li itilize a. Ok. Pou soti Ayiti, ou pa gen manman w isi, ou pa gen papa w isi. Ok. Ou arive mete w nan pi gwo peyi nan mond lan. Ok. Se rèv tout moun pou yo ta tonbe la nan Amerika yon lè. Ok. Ou arive sou gwo stage avèk tout moun. Lè m sezi tande lè m tande 18 an w genyen. Wè, mwen m te gen rèv mwen depi lè m te timoun, m te di, m te toujou konn ap di manman m, m te toujou konn ap di matant mwen yo, mwen menm se New York m gen pou m al viv. Ok. But mwen menm li pran m 23 zan, a 23 zan m tonbe, ey, m kite Ayiti, m fè rèv mwen. But Dibango bat mwen. Nan sans sa Dibango rive isi a 18 an. Ou konprann? Si m te itilize, si m te konnen estrateji sa pou m te itilize, pou m te kite Ayiti depi a 18 an pou m tonbe isi. Ou konprann? Pou m gentan ap fè, pou m gentan ap fè tout moun ap pale de mwen konsa, pou m gen tout popilarite sa, pou m itilize sèvo m, pou m fè yon mizik sòti. Ou konprann? Pou l gen menm 1 milyon view sou YouTube a 18 an. Ou konprann? Se anpil bagay. Sa vle di anpil bagay. Sa vle di anpil bagay. Monchè, Dibango, felisitasyon. Felisitasyon, ok? Pa okipe okenn moun. Pa okipe okenn moun k ap vin pran pòz, ey, ou pa entèlijan, ou pa entèlijan. Pou mwen menm, ou se youn nan timoun 18 an ki pi entèlijan Ayiti. Ok? Ou p ap jwenn okenn lòt 18 an fasil ki itilize met tèt yo deyò pou yo arive nan pi gwo peyi a ki USA, ok? Men kounye a w ap viv nan pi gwo peyi nan mond lan, ok? A 18 an, gon seri de moun k ap kritike w la, gon seri de moun k ap pale mal la, a 18 an, mande yo sa y t ap fè, anyen serye, yo pral di yo te lekòl. Yo te lekòl, men gon pakèt la ki di, k ap plede, ey, ki gen dwa ap vin di w yo te lekòl, men ou te nan yon pwogram la avè yo pou yo kanpe devan w, pou yo fè 2 minit oubyen 1 minit ap pale franse avè w, yo pa kapab. Sèl sa gen pou yo di, o wi, yo te lekòl, yo te pase nan tèl lekòl, yo te pase nan tèl inivèsite. Yo pa pale anglè, yo pa pale franse. Bon, gen youn ladan la k ap kritike w, ou pa fè anyen, ou ki efò w fè. Yon timoun 18 an pou w sòti Ayiti, ou pa gen manman w isi, ou pa gen papa w isi pou antre w, ou itilize estrateji w, ou antre isi nan pale franse w, ou menm devan nèg sa k ap kritike w la, ok, pou l pale avè w, pou l entèvyou, li pè fè entèvyou avè w paske l konnen w p ap pale kreyòl avè l, se franse w pral pale. Ok, menm nèg sa ankò, li pa pale anglè, li gen yon entèvyou l t ap fè avèk Tony Mix, Tony Mix ap try pou l di 2 mo anglè. Li rele anmwey, ann fèmen anglè, li pa pale anglè. Sa vle di sèl kreyòl li pale. Konprann? Pa okipe okenn nèg k ap kritike w. Felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon. Great mind, m renmen sa. Good job, Dibango.